Mwen vin moutre w yon duplex ou kapab achte nan pwogram Florida, kote kòb ki pral sòti nan pòch ou an pou fè closing total ap anviwon 8 a 10 mil dola maximum, ok? Lè w achte yon duplex epi w abite nan yon bò, ou lwe yon bò, se prèske tankou m ta di w kay lan vin sòti peye tèt li. Epi nan 2, 3 zan, duplex sa kapab ede w achte yon lòt kay ankò. Se konsa moun isit bati richès pou fanmi yo avèk real estate. Sonje ke avan w kontakte m, w ap bezwen tcheke kredi w, fò w make sure kredi w nan 640 pou l ye a oubyen depase. Epi fò w make sure tou moun ki pral siyen avè w lan, ou konnen konbyen kredi l ye, ou konnen konbyen kòb li fè, paske anpil fwa nou rele m, nou pa konnen konbyen moun k ap siyen avè nou an fè, nou pa konn konbyen kredi l ye. So pou m kapab ede w pi rapid, m ap bezwen enfòmasyon sa yo depi nan kòmansman. Tout moun nan aplikasyon an sipoze gen yon kredi ki nan 640 pou pi piti. Pou w ta kalifye pou achte duplex sa, fò kòb ou fè pa ane an ta rive nan 70 mil. Si w pa rive nan nivo sa, ou gon moun k ap achte avè w, ann di ou fè yon 40, moun nan fè 30, kèlkeswa jan l ye a, depi montan an rive nan 70, nou pa gen gwo bil, ou kapab toujou antre an kontak avèk mwen. Epi si w p ap travay Florida, li pa pou ou, paske pwogram sa yo mande ke fò moun nan gentan vin kòmanse travay nan Florida avan ke l al fè closing. Si tankou moun k ap achte avè w lan, li abite nan yon lòt state, li ka posib, men fò moun sa ta fè ase kòb, paske kòb li fè pa mwa yo pral redwi bil kay li peye pa mwa a ladan l. So si l pa fè anpil kòb, li ka pa ka ede w. So ann di pa egzanp, si w achte duplex sa, si peyman w 3800 dola pa mwa, ann di w lwe yon bò pou 2000 dola, kounye a kòb ki sòti nan pòch ou chak mwa a, l ap vin sèlman 1800 dola. Nan 2, 3 zan, ou gen dwa kapab peye yon pakèt kòb sou kay lan, kote w kapab gen yon pakèt equity ladan l ki kapab ede w al achte yon lòt kay. Duplex lan e nan Lehigh Acres li ye, but mwen kouvri tout kote nan Florida. Si w ap chèche yon duplex yon lòt kote, depi kòb ou fè pa ane a ase, m ap kapab ede w achte l. W ap bezwen gen 2 zan depi w ap travay nan peyi an pou w patisipe nan pwogram sa. Men si w te konn travay nan yon lòt peyi, ou kapab montre prèv lan, ou kapab toujou patisipe nan pwogram nan. Men si se sou 1099 ou touche, sa vle di ke lè w touche, yo pa pran tax sou chèk ou, ebyen w ap bezwen gen 2 zan depi w ap fè tax avèk income sa avan pou w kapab kalifye pou achte kay ansanm avèk li. Epi avan w pran telefòn pou rele m pou mande m si pwogram kay lan se sèlman pou duplex li ye, non, pwogram kay lan li pou tout kalite kay, depi se nan Florida w ap achte, depi w kalifye, ou kapab benefisye nan pwogram nan. Ou kapab wè se yon bèl duplex ke li ye, li gen 3 chanm, 2 twalèt nan chak bò, epi li bati an 2004, roof ki sou li an tou nèf. Mwen prè pou m ede w, antre an kontak avèk mwen, men nimewo telefòn nan. Pwogram sa se pou moun ki poko gen kay oubyen yon moun ki te gen kay ki gen nenpòt 3 zan depi ke l pa gen kay lan sou non l oubyen l pa abite nan kay lan.